Sa se lambi nou ki la, guys, ok. Pate a pare la, guys. Prepare nou. Sa se ze nou k ap bouyi, mes amours. Sa se poul mwen mete tranpe la, byen tranpe pou mete l bouyi. Pou nou fè fas pou pate a, ok. Nou gen pate poul, nou gen pate aransò. Hello guys, kijan nou ye, kijan nou ye? Jodi a se Rose Cuisine ki antre back lakay nou avèk yon nouvo video pou nou. Ti video jodi a m pote pou nou guys, se yon ti pate a ze m pral fè. Chak lè samdi mwen fè pate avè lambi, kabrit pou vann, ok? Ou menm ki nan Fort Lauderdale, pa ezite inbox mwen, ale nan Facebook pou ka al inbox mwen nan Rose Valmera, si w nan Instagram tou, al inbox mwen nan Rose Darline Valmera, si w sou TikTok tou, al inbox mwen nan Rose Darline 003, ok? Se la w ap jwenn mwen pou kapab inbox mwen, ok guys? Ann ale guys, san pli tade, ann al wè kisa ke mwen pwal prepare pate avè l. Mwen kontinye di nou mèsi guys pou sipò n ap ban mwen e pou sipò n ap kontinye ban mwen. Ou menm ki potko abòne pou nou, jodi a tou fè l pou nou. Sa fè lontan w ap gade videyo m yo ou pa abòne, please abòne, peze ti klòch lan pou kapab gen tout dènye notifikasyon lè Rose Cuisine lage. Ok, so let's go dwat nan videyo a guys. Mwah! Ok mes amours, nou antre la dwat nan videyo a. Premye sa m ap montre nou la, nou wè sa se ze a. Ok. Premye sa m ap montre nou la, nou wè se ze a guys, ok. Sa nou wè sa se blender elektrik mwen guys, ok, fwè elektrik mwen. Epi sa nou wè se woulo mwen. Sa bòl sa n ap gade la, son dlo k ladan ki gen sèl. Epi sa se baking soda. Nou prale trè vit, m pa vle videyo a long, deja pale twòp. Epi sa se yon poud goya, sa se bè mwen, ok, pou m mete nan pat lan. Epi sa se farin mwen, ok. So, se konsa, sa se kivèt ke m pral fè melanj nan, guys. So, ann ale ansanm, guys, san ke m pa pèdi tan. Ann antre dwat nan videyo a. Nou pral fè l ansanm, ok. Ok guys, nou wè la se bè la. M te gen yon lòt baton piti, mwen mete l nan bòl la, ok. M pran enpe nan sa, paske m te gen 2. Epi m pral fon ti chofe bè a, epi fon ti fonn tou piti, ok. Ok mes amours, nou wè bè a, bè a fin fonn nan bòl la. Kounye a m pral mikse, m pral vide l nan kivèt, nan lòt ti kivèt lan. Kounye a nou mete bè a la, ok. Ok mes amours, nou k ap gade la, nou wè ze m chita nan bè a. Ok, sa se bè a wi, guys. Se konsa m bat, m prepare pat mwen, nou wè ze a, epi sa n ap gade a la se baking soda m lage sou li. Kounye a nou pral mikse yo ansanm. Ok, m pral blend, nou pral mikse yo. Ok mes amours. Nou wè la. M ap mikse yo, ok. Ok mes amours, nou kapab wè la m fin mikse tout bagay. Kounye a m fin mikse, kounye a m pral met farin. Poko met dlo, m pral met yon ti dlo sèl, yon ti dlo nan dlo m te montre nou an, ki gen sèl la. Epi apre sa, nou pral met farin. Ok mes amours, la m fin met farin, fin trase farin nan m mete l. So kounye a nou pral mikse l. Nou wè jan pat la sanble guys, èske nou wè l? Nou wè pat mwen? Ok. Se konsa m prepare pat yo. Ok. Yeah, mes amours. Ok guys, nou ka wè pat mwen yo la. Ok, m fè yo fè 2, paske wè yo gwo. M fè yo fè 2, ok. Wè, yo gwo. Men lòt la. Ok, so pat la fini. Kounye a, kisa nou pral fè? M pral mete yo nan yon plastic bag, ok, lè w fin fè pat ou. Epi ou mete yo nan yon plastic bag, epi ou mete yo anndan frijidè a la menm pou yon 10 minit, ou mete yo nan frijidè a. Ou wrap yo byen, wrap nan plastic bag, epi ou mete yo anndan frijidè a pou 10 minit avan ou vini. Nou mèt swiv pwosesis la avè m guys, m ap ba nou tout videyo a, jodi a m ap ba nou yon bèl videyo, gade videyo a jiska lafen, ok, videyo a pa fini la, m fin montre nou jan m prepare pat la, men m pap fini videyo a la, m ap tou kontinye avèk nou pou m montre nou lè ke m ap fè pate yo, lè pate yo fin bon, ok, lè tout bagay fin bon, m ap montre nou tout bagay kòmansman jiska lafen, m ap montre nou sa m pral mete anndan pate a, ok, m ap montre nou tout bagay, so rete la avè m, ok. Ok mes amours, nou wè pat mwen. Kounye a m deja fin mete yo anndan plastic bag, ok. So, kounye a yo fin anndan plastic bag. Se pa anpil pat m t ap fè jodi a paske m p ap fè anpil, ok? M pa gen anpil moun ki mande m. So, m pa t fè anpil. Men yo byen gwo, menm si nou wè yo parèt piti, yo gwo, ok? Wè yo. So, m pral mete anndan frijidè a la pou yon ti tan. So, ret branche, m ap tounen pou m montre nou fen videyo a, ok? Yes, mes amours, videyo ap kontinye. M te di nou rete la pou m montre nou tout bagay. Sa se pikliz la ki fin pare. Sa se ze. Nou wè la, m gen 2 pati la, guys. Nou wè la, sa se poul lan. Epi la, nou kapab wè se aransò a. Epi me pat yo, ok? So, kounye a la, nou pral kòmanse fè pate a, guys. So, rete avèk mwen, guys. M pral ba nou yon ti tou nan lanbi a, ok? Ok, mes amours, sa se lanbi a, sa se konsa moun yo renmen l, ok? Avèk dlo, epi byen pike pou moun yo bwè byè, guys. Yeah, mes amours, nou wè pat lan, m fin pase woulo, sa se yon pati, ok? Pati, sa se yon lòt pati, kounye a nou pral met bagay ladan, ok? Ok, mes amours, nou wè. Kounye a m pral kouvri l, ok? Ok, mes amours, se la m ap kite nou, ok? Se la pwodwi final la, nou wè pate a, m montre nou le kòmansman jiska lafen, sa se yon bon ti sòs lanbi, guys, lanbi tou blan, sa se bannann peze, epi sa nou wè pate yo la, guys, ok? So, menm k ap gade videyo a, ban m yon like, abòne pou mwen, pataje pou mwen, mwen renmen nou anpil, guys, ok? Bon samdi a nou tout, guys. Mwah! N ap wè nan yon pwochen videyo, ok? M ap pote pou nou trè byento sou chanèl lan, guys.